Ozetazini, oubyen yon gason, sa depan si w se yon gason oubyen yon fi Ozetazini, fòk yo kapab legalize w, fò w legal nan peyi sa in order pou moun sa vin fil rezidans pou ou. E m te menm panse ke pwogram sa a, yo t ap aplike menm disiplin sa a kote ke fòk yo legalize w nan peyi a. Se pa vre ditou sa k ap fèt la. M pa konnen si se deadline lan k ap rive e dat 25 avril lan. Gon zanmi mwen ki voye evidans ban mwen, gen moun y ap rele la, gen moun ki Mexico yo rele, gen moun ki Chili yo rele. E m ka byen si ke m pa t janm wè sa te fèt nan mwa janvye a. Pandan tout peryòd mwa janvye a, m pa t resevwa ankenn, ankenn, ankenn moun ki di ke yo gon moun ki sot lòt peyi ki fè l. Se nan mwa fevriye sa a yo kòmanse ap fè sa. Pwogram nan ap mache ase byen. Gen anpil fanmi ki vrèman ap rejwi de loved one yo, moun ki te renmen anpil, ki chè a yo menm, madanm, mari, boyfriend, bon zanmi, e ki jounen jodi a ki gentan nan salon lakay yo k ap viv avèk yo. Too good to be true, ou menm charlatan ki te di ke pwogram sa pa t ap mache, pwogram sa se te yon pyèj, yon pastè tou k ap fè anpil pwopaganda nan sans sa a, ki aplikasyon ou mete la ou pa reponn li. Wi, y ap rele moun kounye a. Men malerezman, lè n ap gade estatistik la, se 23 pousan ayisyen e nan 4 peyi yo, peyi Dayiti ki vrèman fanmi ayisyèn, se 23 pousan sèlman ki aplike. Se sa yo montre nan public record e nan estatistik ki fèt. E w ap wè lòt peyi tankou Venezuela, Nicaragua avèk Venezuela, Nicaragua, pa fin sonje lòt peyi a non, ki koz ke se yo ki aplike plis an Kiba. Kontinye fil, kòm m di se le mot d'ordre, se yon sòt de, m toujou ap motive nou pou nou fè sa, paske se yon verite. Anpil moun pa konnen, se deadline lan k ap avanse, y ap rele anpil moun. Y ap rele anpil moun, anpil moun pou apwouve. Wè Kidi, zanmi mwen voye prèv ban mwen. Tout avan yè, m ap di ke, alò m pa t demanti sa non, m te di jiska la preuve du contraire, gen moun k ap pwouve m gen yon lòt moun ki soti nan lòt peyi, e m kapab e vrèman wè prèv la a zye mwen, e m ap vrèman wè se verite. Epi se vrè, gen anpil moun ki antre vrèman, e ki de gen de twa nan men ni, e m wè ke gen moun ki antre. E Pòtoprens anpil moun antre, tankou m ta di w Petyonvil, Kafou, ok, moun Jakmèl, e gen kèk moun ki antre an pwovens ki antre, gen moun ki te Sendomeng ki antre vin fil, e jounen jodi a la yo la nan lakou Florida. Wi, gen moun k ap tann, ki gen sou rezidans k ap tann, men sa se yon pwogram imanitè, li plis ijan. Li pli ijan, e moun ki vrèman e nan vrèman nesesite, need, e ke gouvènman ba yo chans sa pou yo antre nan workforce, vin travay. E pa pèdi tan tou. Lè w vin isit, ou fè kat travay ou, al travay. Se rezon byen detèmine gouvènman an e fè sa pase. Ou pa ka vin isit, ou gon kat nan men w, ou ka travay, ou pa travay. E se pa yon peyi ou ka vin fè parese, lebak, leve lè w vle, soti lè w vle, ou pa ka fè l konsa. E ou gon lòt standard de vi, jan ke ou t ap viv lontan, wè Ayiti, ou ka leve a midi, ou al wè yon vwazen la, ou al wè yon vwazin, ou chita sou yon galri lè w gade yon match foutbòl, ou al jwe foutbòl, ou al nan spò. Ou ka kreye tan pou sa, men vrè rezon k fè w vin isit, se pou ou mete kò w deyò, se pou w vin travay. E fè la dilijans pou chèche travay pou fè imedyatman. E m di nou m gen fanmi madanm mwen ki antre la. E premye vini yo vini, premye sa yo voye al fè lekòl anglè. Leswa, sè madanm mwen di nou pa prete non, fò n al lekòl anglè, al lekòl anglè leswa. E nan menm lòt semèn nan, yo fil papye pou yo, yo voye yo fè fingerprint, kounye a se kat travay la ap fèt. Kat travay la, m wè yon ti jan tardif, li pran ti tan pou yo voye l ba ou. Ok, yo vrèman pran ti tan, n ap tann pou nou wè si yo resevwa li pou kòmanse travay. Se sa la reyalite. E yo pa vin isit pou vin chita, vin kale wès, tankou yo di l la, e chita nan cellphone, chita nan telefòn. Non. E soyez aussi rekonesan. Ok, rekonesans se pa yon bagay nou sipoze fè a short term. E rekonesans sipoze pèmanan avèk moun ki fè byen pou ou. E se sa k rele resiprosite. E se pa pou di w moun nan voye chache w, se li, li te ka fè l pou yon lòt moun. Li konsidere w kòm yon bon kouzen, yon bon kouzin, yon bon sè, yon bon frè, so bay resiprosite a. E se pa sèlman moun nan sèlman pou vrèman bay akèy pèmanan sa, li sipoze avèk pitit moun nan, e fanmi moun nan, respekte mari moun nan, si w nan kay se madanm, respekte madanm moun nan, paske e pa bliye se pa lakay ou, gon jan de vi pou ye. Ok, pa vin chita tankou se yon pansyonè w ye, ou vin 2, 3 mwa ou kouche, ou leve lè w vle, ou konprann, chache mete kò w deyò. Li pa fasil. M trè fatige la, m fin travay a 2 zè di maten. E talè la, m pral frape ankò la 3 zè pou 2 zè di maten ankò. Se sa la reyalite lè w kite peyi w nan yon peyi etranje. Fredi, chalè, fò w toujou sur la balle. E ou ka pote bon rezilta si w gen disiplin. E kòm mwen di nou, isit anpil tenten nan vitrin, anpil bagay nan store ap pase w ap wè a je w, koupe yo kout je. Pa pèdi tout ti kòb ou fè pou lage l nan achte tenten, achte rido, ou fèk gen ti apatman, ou vin lwe ti apatman pou kont ou, pa pèdi ap achte tenten ke w pa bezwen. Paske w ap wè non sèlman w ap travay, ou pa sa w fè ak kòb la, epi w ap chaje a dèt. Ok? M di nou ankò, si se yon fi ou ye, pa kouri antre vin al fè pitit ansent. E gason tou, pa kouri al ansent fi, pran san nou. Pa bliye pwogram nan se pou 2 zan li ye, e kat lan se pou 2 zan. Ou pa konn fiti a. Men m konnen prezidan Biden pap kite moun ap soufri e avèk 2 zan pou l di ke m pap renouvle l. Misye pa yon jan de prezidan konsa. Se pa moun k ap lage moun nan wout. Se pa prezidan sa yo. Se pa, se son family man. Epi sa hurt mwen anpil lè m wè yon moun ap rele yon prezidan konsa, sanzave. Ou konprann? It's really hurt. Pa egzanp, ou wè malgre moun ap fè byen, ou wè w ap gen moun ki pa renmen l. Yon moun ap fè frè w avèk sè w antre nan yon peyi. Ap kreye opòtinite pou frè w avèk sè w. Kòm yon pastè pou kanpe w di yon prezidan sanzave. Sa fè mal. Sa fè mal pou m wè e nan ki eta pwòp frè w ye. E pou wè ke li pa gen yon sans de rekonesans pou di kèt. Gade sa prezidan fè pou frè m avèk sè m, e pa sa ou konnen l ap rele prezidan sanzave. Ok? Aprann a e mete disiplin lakay moun yo lè nou vini, e pa ouvè televizyon, pa rete byen ta nan telefòn ap pale fò. Pa priye byen fò pandan moun yo ap dòmi. Pa kenbe televizyon moun nan an otaj, m di nou tout bagay sa yo. Rete nan ti kwen nou, paske moun konn chanje a tou moman. Yon seri de fason de vi moun nan gen, ou vin chanje li, moun nan pap kontan avèk ou. Si se yon ti chanm yo ba w, ret nan ti chanm ou. Si se nan sofa yo ba w la pou dòmi leswa, pa entèfè, pa tann lè madanm nan pa la, mesye a pa la pou ap, madanm nan esplike w pwoblèm li pa sa mare w menm w ap mete sèl piman. Lè yo vin byen ankò, l ap di tout sa w te di. Fè respè w. Ke w te konn vi prive mari w Ayiti, mari moun nan, pa vin pale vi prive moun nan la. Kenbe silans nou. Jiskaske nou jwenn yon apatman, nou jwenn yon ti estidyo, yon chanm. Nou di mèsi bokou, mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Bondye ap remèt ou sa. Epi toujou tcheke sou moun nan. Se pa pou di w lè w ale w tou bliye moun. It's very, l ap vrèman painful lè w fè moun sa. Lè moun nan di gade tout efò m fè m mennen w isit men kounye a moun nan pi gwo ènmi m. Sa ka rive pafwa. Pa mete w nan sitiyasyon sa, pa mete w nan kategori moun sa. Ok? Aprann apresye, aprann gen resiprosite nan lavi w. Se sa k fè w moun. Se sa ki reflete grandè de yon moun lè ke w rekonesan. Konprann se pa tout lè fwa moun nan gen dwa aji mal avèk ou, but pa rann mal pou mal, paske si w kapab la jounen jodi a, se akoz de li menm. Ok, e menm lè w ta kite kay la, moun nan ta malad, ou ka parèt bay sipò, pase yon nwit lopital a moun nan. E se yon bagay grandyoz li ye devan Bondye lè w gen, lè w rekonesan. Ok? Paspò, tout bagay nou te raple nou headache nan paspò, pa tande sa ankò. E sa m wè ladministrasyon ap fè, se bay plis moun ayisyen opòtinite pou rantre. E se sèl prezidan ki fè sa. Wi, prezidan Obama te bay TPS la, ki te yon pwogram ki te deja egziste, se pa t yon pwogram ki te non egzistan bay TPS la. Men anvan misye ale, li te ka fè plis ke sa. Ok, li te ka fè plis ke sa, tout efò li fè pou li te legalize moun, li pa t fè. Men m gen entansyon prezidan Biden k ap gen anpil chans anvan eleksyon an. E pou l kapab fulfill tout sa ke li pwomèt pandan kanpay li. E m rete kwè ke se yon pwogram ki ap pote anpil siksè. Hi Vic, how you doing? All right. E se yon pwogram k ap pote anpil siksè e pa rapò avèk E gen anpil ti bagay k ap pale anba anba pwogram sa, e sa ou kapab vin gen green card avè l. Se sa k ap pale, men pa gen anyen k pwouve sa. Men apre, l ap renouvle. Menm si w tande ou pa tande anyen de sa, Prezidan Biden ap renouvle li. Menm jan ou wè yo renouvle TPS la. TPS la se te youn nan pwogram ke ansyen prezidan Donald Trump te vle rache li, li te di ke li ilegal. E devèn pou misye se te sou dènye mwa e sou chèz boure a, li pa t gentan fè sa. E prezidan Biden fè yon kontinite avèk pwogram nan, kote l bay Ayisyen li, men l renouvle l ankò. Plis li vin avèk pwogram sa, humanitarian parole la, plis kounye a gen yon afè de pwogram sa k ap vini ki rele pwogram refijye a. Sa se yon lòt pwogram ankò, m poko aprann de li nèt, m ap fè plis rechèch. L ap vini an jen, de jen a desanm, prezidan Biden expect pou yo te kapab bay 125 mil moun refijye pou moun sipòte yo. Alò, dan jou k ap vini yo, m ap vini ak plis detay e konsènan e pwogram sa a, ki se yon pwogram ki vrèman e kapab bay anpil moun opòtinite pou yo antre isit. Ou konprann? Swa rekonesan, rekonesan nan aksyon nou, e rekonesan nan pwochen eleksyon an pou nou kapab. E pa bliye, yon pwovèb ki di w retire chemiz pou moun ki swe pou ou. Ok? E aprann sa. Se pa tout lè fwa ke e w ap jwenn pèfeksyon nan yon prezidan. Men prezidan sa a pwouve anpil, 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 anpil bagay. Li montre jenewozite li, e devouman ke l genyen avèk sa ke l te di. E se sa k fè yon òm. Ou pa di yon moun yon bagay jodi a epi demen w chanje mo. Malgre tout baf ou wè l ap pran nan men repibliken, li kanpe king aganaganash pou li fulfill, pou li kenbe pawòl li. Ok? Se sa k fè yon moun, yon moun. Ok, ou pa pou nan eleksyon ou pwomèt bagay epi lè ou vin prezidan ou pa fè l. E sa se totalman diferan avèk prezidan Biden ki yon òm serye, yon òm de fami, ki se yon òm family man ki ta renmen wè fanmi e grandi fanmi, chanje sitiyasyon yo. Ok? E kontinye aplike, gen anpil bèl bagay k ap fèt nan pwogram nan, e ap rele moun lòt k ap viv lòt peyi, e ke mwen menm mwen te di ke yon moun pwouve m si yon moun vini, paske m pa t janm wè l nan mwa janvye a, men aktyèlman la l ap fèt. E se yon pwogram ki prale nan yon bon direksyon, e chanje fanmi, chanje sitiyasyon moun, e m kwè nou se youn nan pèp ki pase anpil mizè, e yo pa vrèman gen anpil moun ki renmen nou. Men Prezidan Biden pwouve otherwise, li pwouve ke nou se yon pèp e ki jenere, ki laborye, e se youn nan rezon m kwè yo fè seleksyon sa a nan 4 peyi yo ke Ayiti patisipe e gen anpil moun ki antre nan pwogram nan. E se te depi nan lakou New York City, se Patrick Amazan, m pral travay la, e m kwè se sa m te gen pou m di nou. E ouvè zye nou, e pale a fanmi, zanmi, pou wè si yo kapab fil pou nou, epi konsa nou kapab, yon jou anvan pwogram nan fini, nou kapab gen yon chans menm jan avèk tout moun. Ok? Pase yon bòn jounen, a la pwochèn. Bye bye.